Papa rap peyi a, m ap salye w. Anpil respè pou travay ou fè nan mizik peyi a, espesyalman rap. Men gon ti rektifikasyon m ap fè pou ou byen rapid. Paske m t ap gade yon videyo kote w di ke pa gen pèsonn moun ki gen kay Ozetazini. E m ap di w se fo, se archi fo. Paske lè w fin peye mortgage ou, ou pa gen okenn rapò a loan e mortgage ou ankò. Donk ou gen tax pou w peye, it's the property tax. Se menm sa w peye an Ayiti tou, enpo lokatif. Donk petèt ke an Ayiti nou se yon peyi dezòd e nou pa peye tax, DGI ka vin bò lakay nou, tire wòch dèyè yo, nou tire dèyè yo. Donk e nan tout peyi, menm lè w fin peye kay ou peye tax. E lajan tax la pa gen okenn rapò a lajan kay, se a leta ou an afè kounye a. Paske yo menm fò yo gen kòb nan men yo pou antretyen nan zòn nan, si gon fil kouran k kase, yon poto limyè k tonbe, lekòl, si lekòl gratwi, donk kòb taks sa yo y al la. Kòm an Ayiti, menm lè nèg yo ranmase kòb sa yo, yo pa regle anyen avè yo. Donk se sa k fè nou panse ke kòb taks sa a ou toujou ap peye a, se kay ou pa janm fin peye, se pa sa. Donk m pa vle nou endwi pèp la an erè. Paske lè nou fè sa, gen anpil moun ki pè envesti, e se yonn nan pi gwo envestisman ki egziste Ozetazini, achte kay. Donk, pa fè sa mesye, pa fè sa. Se konsa n ap pale a gwo vwa, epi n ap fè yon ekip moun fè yon ekip erè nan vi yo. Pa fè sa, pa fè sa. E m te konnen challenge sa t ap difisil pou nèg manyen, e se sa fè m te di ke lè gen joure, lè gen gèt manman k ap di, lè gen a ti masisi pale bagay sa yo, n a vini. Men lè bagay sa ap pale challenge ke petèt ke nou poko janm konn kijan pwosesis sa yo fèt, rete lwen yo. Epi dezyèmman, m tande w di ke watèsta peyi a, tout moun anvayi l. Se nòmal. Misye fè 2 a 3 zan l ap anvayi mizik tout moun, pa gen mizik moun ki bon pou li, pa gen djaz moun ki bon pou li. E lè misye sot yon bagay, tout moun ke l konn anvayi yo, anvayi l bak. M pa wè ki lojik ke w pa konprann nan la, kòman yo atake l nan la. Se yon bagay ki trè senp. Donk, e yo pa menm anvayi l jan l konn anvayi moun tou, paske li menm li plis joure, fanmi, eksetera. Donk se ti mesaj la m te genyen. Pa mennen moun yo, pa trennen moun yo nan erè sa menm. Sa w di an, li trè fo. M ale.